Sere, gen kèk bagay se mwen menm ki di w, ou p ap kwè paske ou menm tou fò w remake kòman m vin renmen w plis. M pa fin kwè paske bon, gon seri de bagay m te konn dekouvri plis lakay ou men kounye a m fin pa jwenn yo. E kisa w pa fin kwè la ojis? Ou te konn ban m tan w plis, nou te konn wè pi souvan. Gen de bagay nou te konn fè pi souvan men kounye a sa pa fèt ankò. Non, ban m di w, sa vle di tan an se kisa l ye? Genlè pafwa tou m vini sot travay, m yon ti jan fatige, men e pa poutèt sa ou met nan tèt ou se renmen m pa renmen w. Men w pa ka fatige pou mwen. M konprann, nan koze relasyon antre fi e gason pa yon moun toujou fatige. Men sa vle di, m ka konprann lefètke m rantre m vini sot travay m pa wè w. La ou menm tou ou ka panse ou met nan tèt ou se yon lòt fi m genyen bagay sa yo non. M oblije al panse a sa paske se pa t konsa sa te ye avan. Non, ou pa bezwen doute a sa paske m renmen w anpil. Ou konnen m jalou anpil. Bon, si w jalou pase m, m panse mwen menm a wè dife nan fè paske m pa met nan tèt mwen m ka twonpe w. E se si m pa t jwenn okenn lòt fi ankò m ta twonpe w paske ou vrèman nan sans mwen. Antouka, m fè w konfyans paske m renmen w, m vle pou n viv ansanm. M fè w konfyans. M ta vle ou menm tou pou fè m fè w plis konfyans toujou. Ya cheri, ou konnen, pa gen lechwa, mwen renmen w nèt. Oh, mezanmi, ala bèl. Oh, dat m pa wè w, sa k pase? Kisa ki rive isi? Pitit, m vini pou m ka regle yon bagay pou mesye a. Kòman? Kèl jan de bagay konsa? Ki bagay? Pitit, m vini pou m ka regle yon bagay pou mesye a. Bagay kisa? Pou mesye a fè kisa? Paske pou nou fè vwayaj. Vwayaj? Nèg ayisyen? Ou pa nan kite lòt bò? M oblije, pitit, paske m pa ka rete pou kont mwen. Bon, m di, gen bagay ki ka fèt avan sa. Gen tès ou ka teste moun, ou pa menm konn si l renmen w menm. Li gen dwa rive lòt bò a la, li gen fanm li, li tou kite w. Bon, kòman m ka fè sa menm? Oh, gen ka voye moun teste l pou ou, ou ka fè nenpòt bagay, ou ka mete w kòmsi ou mete w bagay pou teste misye, al teste l sou Instagram, tout bagay. Men zanmi m ou ye, èske w ka ede m nan sa? Kòm e zanmi m ou ye, gen lontan m pa wè w tou, m wè w byen bèl an pasan. Gaje sa pou ou. Ok. Kounya la ou pral ban m foto misye, m rive sou li pou m konnen èske li renmen w tout bon. Bèl plan pitit. Ok, sè m. Apre sa, sa k regle? Nou konnen. Nou la, nou poze. Sa ye, wi. N ap swiv, n ap travay di. Ebyen, sa w ap fè, ban m kontwòl misye, ban mwen foto mwen. Pou m jere misye an pou ou. Ok, kòman li rele menm? Li rele Kenson. Ok, Kenson. Men kote m ap jwenn kontwòl li la menm? An palan de sa, kite m tou rele l, m ap ba l yon randevou pou kote nou konn kwaze epi w ap tou al kote l. Kenbe la pou mwen. Alo? Bebe, ban m di w, m gon bagay pou m di w, m bezwen enpòtan. Ou raple w kote nou konn pale deja? Bò kote ti pye flè, kote k gen flè woz la, kote ti pye palmis. Ebyen ok cheri, m ap rive sou ou kounya. Dakò. Ok, bye. Ou poko tande ti foto m tou la? Ya, m gentan. Ebyen ok, wè sa se foto l. Ok, m ap rive sou ou kounya. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Apre sa, m ap ba w kontwòl tout bagay. M konte sou sèvis ou wi. Ok. Bye. Bon, pa tèlman sa non. Ok, yon enfòmasyon m t ap mande w. Yon fwa m gen yon zanmi m ki rete nan zòn nan la, li di m kòman l te ye nan Edifis, men vrèman kan m ap gade m wè gen plizyè isit la, m pa vrèman konn kay la. Yon zanmi? Èske si m pa gen minit sou telefòn mwen, èske w ka ban m minit sou telefòn ou an pou m ka rele l, apresa pou m ka konnen ki kote l ye? Bon, pou le moman kounye a telefòn mwen l ap chaje lakay la, so m pa konn. Byen petèt si w te ban m non moun nan, m te ka remake kiyès. Paske m abite la lontan. Non an echape m tou, bye. An m pa vrèman konnen non moun nan non. Kòm se yon moun m bezwen pou m viv, yo di m m ap jwenn yon moun serye nan zòn sa. E m pa moun isit tou. Se sa k fè m bezwen yon moun. Ou pa moun isit? Non, m pa moun isit. Oh, kòman fè ou pa moun isit? Sa k fè sa? Kòm m pa abite nan zòn sa yo, m soti USA e m bezwen moun nan vrèman pou m viv avè l kòmsi m pa viv nenpòt moun. Ou soti USA? Yeah. Bon, m rive. Pou lè moman kounya, ou bezwen moun pou viv? Yeah, m bezwen moun serye. An pasan, m ka felisite w, trè charmant. Bon, sa enpòtan anpil, wi. Yeah, trè atiran. Etan done ke ou di ou bezwen moun pou viv bay sa yo. Kòm mwen menm tou, m vrèman selibatè lè moman, m pa gen moun, m pa konn. Ou selibatè? Yeah. Ou sur ke ou selibatè? Bon. M pa kwè yon moun tankou w ka selibatè. Vrèman m selibatè paske ban m di w, gen de bagay se mwen menm ki di w pèsonèl, ou p ap kwè. Men m panse trè pwofon, si w kòmanse pou wè kiyès moun m ye, ou ka vin kwè paske m konn gen de bagay yo. Rapidman, lè yon moun di m yon bagay, gen de kalite mwen toujou ap poze pou m fè ki pa vrèman nan sans mwen. So, m konprann. Etan done ke w bezwen yon moun ki pou viv, but, tanke m selibatè. M panse ou vrèman, vrèman rive sou mwen. So, m pa kwè ou selibatè vrèman, men apre sa, depi w di m nou vle fè yon relasyon e m santi m prè pou m fè yon relasyon avè w. Seye. Trè seryez. Sa vle di w apèn ateri nan zòn nan? Wi, m apèn ateri. Because m pa konnen moun nan zòn nan. So, se yon moun ki te ban mwen enfòmasyon ke m ap jwenn yon moun nan zòn nan, se sa k fè m te vini jodi a. Men, pa gen lechwa, mwen menm tou, mwen felisite w anpil paske ou vrèman cute. So, kapab se Bondye voye w sou chemen m pou delivre m. An m felisite w pou sajès ou tou, ke w pa t repouse m lè m te apwoche w. Ou te akòde m byen. An ok, m panse m gentan fin pale, so m ap pran telefòn mwen, w ap mete nimewo pou mwen epi n ap dyaloge plis. Bon, pa gen danje, ban m telefòn nan, m ap mete nimewo pou ou. Ok. Ok, non se kijan? Non e Kenson non. Ok, anchante Kenson. Ou menm tou. Bye. 4, 7. Nou papa menm, e kote m kanpe la menm epi Bondye voye yon moun sou chemen m la menm. Kèt ti fanm sa menm. Se vrèman nice, m pap kite l non. Non, m pral met gason nan gason m la pou m jere tout bagay monchè. Oh oh. Sa pa gen lechwa non, ti manmzèl yo la deplase nou menm, m pap ka kanpe la non. Sak cho menn? Ou poze menn? Yo, bwòdè m pap kache di w bwòdè. Ou wè jan kè m kontan la? Sak pase, di m non. E Bondye menn. E Bondye menn. Fò m retire linèt la pou m pale avè w bwòdè. Enben kase linèt la menm non frè. Bwòdè, pandan m pakin mwen anba a la bwòdè, aprè kèlke minit m poze m la. M ap tann mennaj mwen an m pa wè l. Rapid vit menm gon ti ledi k pase menm, lè m koute ti ledi a menm rive sou mwen epi l di m se USA li te ye, l apèn ateri nan zòn nan. Ò se yon zanmi ki abite nan zòn nan, li just bezwen yon nèg pou l vin bay sa. Sa w di m la? Oh! Rapid vit monchè, m di manmzè m selibatè menn, n ap tou fè l. Oh! Oh, ti manmzè menn pa gen lechwa, li ban m nimewo, nimewo tonbe la. Kounye a la menm yon pwochèn li ka jwenn m ap tann manmzè la, m konn kòman bagay la fin konpli. Men, èske w konn ki danje ki nan bagay sa yo? Bon, sa w di a se yon reyalite. Gen danje nan sa, men w konnen gen de chans yon nèg jwenn. Yon premye fwa, depi w kite l ale w pap jwenn li yon dezyèm fwa. Ya, m ka eseye konprann, men fò w ta fè anpil atansyon. Atansyon pou m te fè deja, m gentan fè l. So, ti ledi sa w wè la, se yon ti sexy nòmal bòdè m pral kreye yon mwayen la pou m kenbe l nan de pla men m. Pase m gen ti mennaj li lòt bò la, se pou dat m pa janm wè manmzèl, m pa konn sa l ap regle, m pa konn si l pa gen yon vye nèg li lòt bò a. Kounye a la, sa m wè la, m pral just kenbe l. Men èske ou pa konnen si l te gen fwaye deja? Bon, m pa nan kesyon kit li te genyen, kit li pa t genyen, sa k nan men m, li nan men m nèt. Depi w wè m poze m avè l la, m poze m avè l, m fini. Men sa m te ka di w frè m. Tante chans ou. Men, ba yo se konsa ye menm. Ba yo se konsa bòdè m an pasan menm. Kòman w ap bouje menm? M la menm, nèg ap fè efò, ou konprann. Yo, m kontan wè w anpil wi menn. Mwen menm tou, m ap fè bonè menn. Yo bay yo menn, fò nou pale, n ap plis pale menn, m ap rive pi devan la, n ap plis pale, ou tande. Enben yo, fò nou vin pale menn. Fò w fè pridan wi menn. Respè. Respè wi. Ah, e kisa w antre nèg sa Etazini la? M sot koze avè l wi. Nèg sa, mwen li te li bagay sa, m pran pòz ke se Etazini m soti m bezwen moun. Misye gentan fè m konprann ke li selibatè. E sa l di mwen? E pa vre. E pa vre? Nèg la di m konsa ke l selibatè. Antouka, ban m rele nèg la. Alo? Ou konnen m fèk rive lakay mwen la, men m gentan santi ou manke m anpil. Ou tèlman manke m la, nou pa gen anpil tan depi nou kwaze, men ou gentan kòmsi, m gentan pasyone ansanm avè w, m santi m pa ka fè yon segonn san ou. Kisa w panse si nou ta wè jodi a ankò? W ap tann nou menm kote a? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M pral mete, m pral fè yon bagay anndan, aprè sa m ap soti pou nou ka kwaze. Ebyen ok, dakò mi amor. M pa kwè kòmsi ti bezwen an ka deranje w non. Ok, pa de pwoblèm. A plus. Bye. Ou tande? Nèg w ap, nèg mwen bezwen antre USA la, men nèg la gentan ap di m bagay li wi. Pitit, tansyon m gentan tèlman monte la. An fè w fè yon bagay sè m, fò w analize kòmsi pou w wè avèk ki stil de moun w ap fè bagay sa. Ou pa ka kouri pran yon jèn gason konsa pitit pou al antre Etazini, sitou bagay yo pa fasil. Gason ayisyen pa serye ditou, ou pa ka fè bagay yo konsa sè m, fò w analize ka a pou w wè kòman l ap ye. M pa ka fin kwè sa w di m nan. Alò ke w pa janm kwè toujou? Ebyen ok, wè m gentan bay mennaj ou a, m pa konnen mari w yon randevou. Sa w ap fè, nou pral nan randevou ansanm? Ok, ok, nou prale. Nou prale, nou prale, nou prale jere sa koz mwen. Ou te ban m fon plan, m fè l pou ou, ke w pa kwè, m pa ka fè anyen pou ou ankò. N ap pral nan randevou an. Ok, nou prale. Kote l ap soti la a? Mennaj li a pou sot fidèl pou lòt bagay. Anfòm? Lè m ap tann ou la, depi jan m mete pou ou. So, eskize m, ou konnen pandan m ap vini la, m te pran yon ti katon la, so, ou konnen m panike m anpil. Ah, ok. So, m panike m anpil lè w te vin ap pale avè m, m pa t raple m anpil. An non, se Beyou. Beyou, la belle Beyou. Oh. Mèsi anpil. M gen yon sipriz pou m fè w jodi a, m vle konnen si w renmen m anfèt. Men fòk ou fèmen je w avan tou. Bon, pa gen lechwa m fèmen je non, paske si se mwen menm ki di w m renmen w, ou p ap kwè, paske m panse sipriz la lè w fin fè l, m kwè ou ka gen yon reyaksyon ke m renmen w. Fòk ou fèmen je w. Non, pa gen pwoblèm, pou m fèmen je m avè pla men m osinon? Ya, fèmen je w. Men pa gen lechwa. Ok, men avan sa, avan w ouvri je w, gen kèk kesyon m vle poze w. Dakò, pa gen lechwa. Enben, ok. Ok, m pral poze kèk kesyon, e m pa vle pou m manti non. Kòmanse. Èske w si ke w pa gen moun nan vi w? Paske m konnen w gen relasyon ditou. Jamè. Èske w prè pou fidèl ansanm avè m pou yon sèl lanmou? Bon, m panse, lè moman kote m kanpe la, m fidèl. E si toutfwa ke m ta vin remake, m ta vin konnen w gen yon moun nan vi w, kisa pou mwen fè w? Bon, pa gen lechwa, si toutfwa w ta vin remake m gen yon lòt moun nan vi m, ou ka chwazi fè m sa k nan ide. Èske w klè ak konsyans ou ke w pa gen okenn moun nan vi w? Ya, m konsyan, bon verite. Ebyen ok, sipriz! Ou mèt ouvri je w. Baba! May! Sa w vin fè la, May? Sa m vin fè la? Wi.